Men masisi sa Michael lakay mwen, Michael ap manje chak jou. E sa m di w li te ka tiye w. Mwen ap pati, mwen fè pwovizyon ki te pou Michael, m pa la m fè plis tan Amerika. Mwen gentan rele, mwen voye yon kòb sou non Carlos li al pran l lòt bò a lakay la kote konstriksyon an. Mwen fè Fly pote kòb bay Michael. Mwen fè Diamond Consultoria pote kòb. Michael pa gen paspò, m fè paspò pou Michael. Michael menm non l li pa t ka eple se mwen k chèche paske m pa t fè Michael. Kounye a la m al chèche konnen kijan non an ekri pou m te ka fè paspò Michael. Menm dat li fèt li pa konnen se manman l ki ban m dat li fèt, m make yo nan yon ti papye. Mwen prepare tout dosye Michael, mwen voye yo pou yo fè paspò pou Michael. Michael pa menm konn nan ki peyi l fèt menm lè manman vin di l men ki kote l fèt, Michael pa menm ka eple non peyi a ban mwen, non state oubyen city a jan yo rele bagay sa yo an Ayiti an, pou m te ka fè paspò pou Michael. M fè paspò ni pou Michael ni pou Tipo. Menm on plim yo pa ka kenbe nan men yo pou yo siyen, se on moun mwen fè siyen pou Michael. Michael pa konn ekri? Non. Kounya pou Michael kanpe sou rezo a pou l ap denigre m. Sèl sa m ap di mèsi lavi. Michael antre anndan lakay mwen m pa janm moutre moun tiktok anndan kay mwen sendomeng. Michael mennen Denica m pat gen randevou. Michael mennen ti gason k toujou ap fè live sou tiktok la m pat gen randevou. Michael mennen pil moun anndan lakay mwen. Li mennen Kerry Promo son ti on masisi m pa menm vle wè menm mwen toujou kenbe ale ka Kerry Promo a. Michael mennen l anndan lakay mwen. Kounya m oblije ap kache anndan chanm mwen. M son moun lè m lakay mwen m mache a kilòt sèlman. Depi lè yo la se anndan chanm mwen m rete, m toujou gen rad sèl fimen l boule ti nice te nan. Michael fimen bòz anndan kay la, mèt kay la mande m kay la. Michael mennen pil zanmi, gon lòt ti vakabon k plen tatou l te mennen. Y ap fimen, y ap bwè kleren. Michael fimen bòz nan asansè lakay ou. Li fimen bòz nan asansè a, yo pote plent, yo mande m kay la, m pèdi apatman sa, m pa gen apatman sa ankò. On apatman ki te bò miksè a, m pa genyen l ankò, yo fè m remèt li. Yo fè m remèt li, aprè sa yo sal depi se grenn, tout bagay k anndan. Michael ap twalèt, li pa flòch twalèt la. Toujou gon yon zen ant li menm a Tipo avèk lòt timoun yo ki te la a. Li fin manje, li p ap lave veso. Li salòp, li santi kri. Kounye a yo sal tout salon an. Lè m remèt kay sa, yo pran deposito m nan. Aprè sa, m bay mesye a prèske 3000 dola ameriken paske tout mèb yo sal ki te nan salon an. Ti nice tem nan chanm Michael la boule avèk pou avèk dènye rès ti bout ma sigarèt la l kite l la dife pran. Sèl sa map di, map di mèsi Jezi. M leve 4 è di maten m al lopital a Michael, plizyè randevou, randevou sesi, randevou sela, randevou operasyon, l pa vle fè operasyon. Besti voye 12700 dola ban mwen. Ti kal pa ti kal paske l pat ka voye l yon sèl kou. Michael antre nan Kralo, moun ki Sendomeng, l achte yon telefòn iPhone pou sè l pou 800 dola ameriken. L achte yon telefòn pou tèt pa l pou 1200 dola ameriken. Michael fè m mennen l nan shop, nan Duarte. Michael shopping, li shopping, l achte tenis, l achte jean, l achte mayo, l achte djakèt. Michael gentan choute videyo anndan vye bout kay mwen an nan Sendomeng. N ap wè videyo a sou YouTube. L achte telefòn pou Tipo. L achte yon telefòn Tecno pou Tipo k pa t tèlman chè. Li peye 4000 dola pou zanmi l vwayaje. L achte tablèt pou mennaj li. M jwenn yon masisi k gen bon kè ki pran l pou yon pitit. M te pran Michael pou pitit fi m, pou pitit gason m. Nan pede met pèmanant nan tèt li, dèfwa m panse se yon tifi li ye. Ou konprann? M te pran l pou yon pitit, yon ti pitit gason m gen. M met pè m met Michael nan fant janm mwen, besti, m ap pran pen met pèmanant nan tèt li, m fè cheve l siwo. Se bon zen wi masisi. Paske li bezwen gen cheve li bezwen gen menm cheve a Chris Brown. Èske ou tande de cha wi? M achte TCB a, TCB a pa pran, m oblije voye achte yon Prima. Ak fò m pa vle fè zen a Michael, m pral repwoche l. E m pa renmen repwoche moun, e sa k fè m pa pokipe l. Pou mwen menm, m wè se yon moun fou li ye, m jis di mèsi lavi. 12700 dola. Mwen menm a Besi te ka separe l ren pou ren la, nou t ap fè anpil bagay ansanm avè l la nan lavi nou. Mwen di l konsa, gen de moun n pa t ap menm di konbyen kòb kòb la epi yo voye yon 1000 dola ba li, yo fin avè l. Nou pa t ap menm nan zen moutre Michael ekran telefòn, nou pa t dwe l tout bagay sa. Li jwenn a bon moun.